E m ap mande Marion Andresol èske l pa gen madanm ak pitit? Èske manman l, papa l, grann, granpapa l, tatawè l, bizawè l, familyal li pa la? M ap adrese menm mesaj la a André Jonas Vladimir Paraison. Èske sa ta vle di mesye Paraison pa gen fanmi? Èske sa ta vle di mesye Paraison ou pa gen madanm? Ou pa gen pitit direktè? Se avè w m ap pale. Mwen ta renmen mande a premye minis lan. Menm lè m gade koulè po w, ou pa sanble avè m premye minis. Malerezman se ou menm ki la. Se ou menm ki la pou ban n sekirite mesye le premye ministre, son ekselans. Avan w mande m pou m fèmen dyòl mwen paske ou la se ou k ap pale. M ap fè w sonje premye minis ou te deklare. Ou te okouran gang yo te pral pran Kenskòf. Ou te deklare, ou te okouran gang yo pa t twò lwen Kenskòf. A wi, premye minis. Jodi a lefètke w te okouran premye minis gang yo ap fè travay yo jan mèt yo te mande a. Kenskòf kraze. A wi, pa gen Kenskòf ankò. Pa gen pèsonn ki te konnen Pòtoprens ak depatman Lwès pandan 10, 15 dènye lane pase yo. Yon Pòtoprens kote definitivman se komin Kenskòf ki te konn bay tout Pòtoprens lan manje. Jounen jodi a, komin Kenskòf pa bay manje ankò non premye minis. Komin Kenskòf ap bay kadav. Kote zam sa yo pase mezanmi? Kote kout bal sa yo pase mesye dam? Gen yon seri de son mitrayèt kout bal w ap tande nan Kenskòf tankou w ta di se yon fim kòmanndo w ap gade. Alòske Arnold Schwarzenegger se prensipal aktè mezanmi. Komin Kenskòf pa bay diri, komin Kenskòf pa bay bètrav, li pa bay kawòt ak zonyon, li pa bay patat ak bannann. A wi, si gen bannann ou wè ki sot Kenskòf pandan dènye tan sa yo ou mèt kwè m. Se bannann kout bal, se patat, kadav ki pa sispann jonche a menm lesòl. M ap fè sonje mesye dam, Alix Didier Fils-Aimé te deklare e m ap site, Ministè Enteryè, Lapolis Nasyonal, CSPN, Laprimati, nou tout te okouran de ki sa k te pral pase anwo a. Malerezman Alix Didier Fils-Aimé ou te okouran ou kite l pase kanmenm. Pa gen pèsòn ki konnen ki pwochèn viktim nan, ki zòn ankò ki pral kontinye peye po kase a, Mesye le Premye Ministre. A wi, nou kriye, nou kriye, nou kriye, nou rele. A wi, ils sont bêtes et méchants. Ils sont fous de nos enfants. Ils s'en foutent aussi de nos parents. Ils s'en foutent et ils continuent encore à s'en foutre de nous. Et voilà, mesye dam, moun yo ap kontinye kriye, moun yo ap kontinye rele nan Kenskòf. Pa gen pèsòn, legliz fè silans. Sosyete sivil ap kouri maten midi kou wè lannwit. Lapolis kouri pou bandi, bandi ap kouri dèyè lapolis, Alix Didier Fils-Aimé kanpe la. Mario Andresol pa fè pye sòl. A wi. André Jonas, Vladimir Paraison pèdi rezon definitivman mesye dam. Nou pa gen peyi ki rete. N ap kontinye kriye? A wi. N ap kontinye rele. Moun Kenskòf, yo konnen tout sa k pase. Yo wè tout sa ki di, tout sa ki fèt. Annatandan mesye dam, si pa gen anyen ki di, si pa gen anyen ki fèt, n ap leve demen maten, pa gen anyen k ap rete. A wi. N ap leve demen maten, pa gen anyen k ap rete. Vladimir Paraison, komisè gouvènman, Mario Andresol abiye an plim de pan, an penpan mezanmi. Minis defans la vizite Kenskòf. Hum! Si nou wè gwosè palto l, gwosè soulye nan pye l ka antere nenpòt 25 moun yon sèl kou. Mont minis defans lan li mete, li ka patisipe nan peye 3 mwa operasyon san kanpe mesye dam. Kisa Ayiti fè nou? Kisa peyi a fè l ap peyi? Antouka mezanmi, m pa ka di pa gen lanmò, pa gen kriye, a wi, men gen reponn. Fòk mennen ankèt pou n konnen.